Lotrejou, pandan m ap gade televizyon, gon show, m pa konnen kiyès lan judge yo, but ki te enteresan anpil. So, gen de moun, ok, so pou nou ka byen konprann istwa a, gon ti dam ki rele Melanie, ok, so li te gen yon chyen. Kounye an Melanie genyen pou l t al fè yon travay lan lòt state pou kèlke mwa. So, li pran ti chyen an, li mande zanmi l ki te rete lan menm building avè l, èske l ka kenbe ti chyen an pou li lè l pa la. Kounye an zanmi an te trè kontan, li di, yes, m ap kenbe l pou ou. Melanie bay lajan pou manje ti chyen l, bla, bla, bla. L al travay. Kounye an, lè 3, 4 mwa sa yo vin pase, lè Melanie tounen, zanmi l lan, ke n ap rele Matilda, Matilda pa t janm konnen gen yon chyen te bon konsa. Ou konprann? Gen yon konpanyon lan kay la ki kontan, ki sekwe kò l lè w sot lan travay ki wè w. Matilda deside, kòm li take care chyen an pou tout tan sa, chyen an se chyen l li ye. So, de medam yo al devan jij ak ti chyen an pou yo di kiyès vrèman k ap kenbe chyen an, paske l ap take care chyen an pou konbyen mwa, li konnen Melanie se mèt chyen an, but li vin renmen chyen, l damou chyen, l vle chyen, an kesyon de chyen, chyen lan kòt moun yo, avèk chyen ki lan kòt la. Kounye an, jij la di, pa gen pwoblèm, sa nou pral fè a trè senp. N ap mete chyen an lan mitan, moun ke li renmen an, li pral jwenn li, e se moun sa k ap gen ti chyen an. So, yo mete Matilda lon kote, yo mete Melanie lan lòt bò a, yo tou lè de se tous, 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 tous. But chyen an retounen al jwenn Melanie, paske se te mèt li ki te gen depi lè l te piti, ki te care pou li, ki te, li pa janm bliye bagay sa yo, donk Melanie regenyen chyen l. Sa s on bèl istwa, poukisa m renmen l, paske li dekri loyalty. And loyalty, lwayote, se youn lan prensip TaxFit. Paske nou vrèman believe ke si nou trete w byen, si nou byen aji avè w, w ap toujou tounen e w ap voye tout zanmi w yo ba nou. Mwen se Caroline Fanfan ki se mèt TaxFit. Nou vini lan ti emisyon sa avè w ankò lan Koze Tax ak TaxFit, paske gen anpil moun ki panse ke taks se yon bagay ki vrèman konplike, ke se yon lang etranje y ap pale avè yo, yo pa vle konn anyen, yo just pote zafè yo bay yon moun, epi moun nan vrèman fè sa li vle, chire rav lan taks yo. So, emisyon sa a se pou vin ba w bon jan enfòmasyon pou demistifye taks la, pou w ka konprann tout bagay pou moun pa pase sou ou ankò. So, jodi a ankò, de emisyon de sa, nou te gen Maya avè nou. Nou kontan ke n ap gen Maya ankò. Maya pran gou lan emisyon. Maya te sipoze fè on emisyon avè nou. Li tou rete la, mwen sou kèlke emisyon. Donk nou toujou kontan gen Maya ki se dayè on anbasadè ofisyèl de TaxFit. Donk nou kontan avè l jodi a tou. Bon, Caroline, pandan w ap pale de ti chyen an, m tou gen istwa sè m nan, gon tè li vann Ayiti. E lajan sa yo depoze l sou kont li pou li isit la. M ta renmen konn si taks, tankou IRS gen lajan ladan l, èske fò l fil taks avè l oubyen paske m ta met lajan sa nan mitan m di toutous toutous se mwen l t ap vin jwenn. Paske se li k mèt li, ou konprann? Èske fò n fil taks avèk lajan sa oubyen si, jan m di w la nou vann an kay Ayiti? Nou vann tè Ayiti, èske lajan sa yo depoze pou nou fò n di IRS sa? Kòman yo p ap konnen tou pou di? Sa w panse? Mèsi Maya. Y ap konnen, y ap konnen. M byen kontan ke ou mande kesyon sa paske avèk tout sa k pase lan Ayiti, oh mon Dieu, Ayiti cheri manman mwen. Avèk tout sa k ap pase lòt bò a, m vin jwenn anpil kliyan vrèman ki move bò isit la, depi tout bagay peyi lòk, etc. Donk, pou m ba w repons lan byen, depi ke li plis ke 10 000 dola ki depoze sou kont ou, bank lan li menm ap voye di IRS ke gen yon moun ki depoze plis ke 10 000 dola. Kounye an, wi, li lan lalwa ke si ou vann yon kay Ayiti oubyen yon tè, e li plis ke 10 000 dola, ou sipoze repòte l nan taks ou. Donk, m vle byen klè, m ap pale de moun ki gen Social Security, ki gen rezidans, ki gen TPS, whatever, ke y ap fè taks yo nòmal bò isit la. M pa pale pou Ayisyen ki pa gen ankenn bagay epi ki move bò isit la, ki poko regle anyen epi ki vann yon kay Ayiti. Sa pa gen anyen avwa paske yo pa ta janm fè taks yo. But pou nou menm k ap fè taks nou, ke nou te deja fè taks nou, so si w vann yon bagay Ayiti, yes, paske lè w gen rezidans ou, oubyen TPS, whatever, sa k fè w legal ou ka fè taks la. Tout income ou fè oubyen tranzaksyon ou fè, Leta vrèman di ke li belong to taks sa k ap fèt la. Donk, sèl bon nouvèl ke m ka ba ou de bagay de tè sa, anvan ke, si tax preparer k ap fè taks ou konnen sa l ap fè, anvan ke yo chaje w oubyen yo takse w sou kòb ou resevwa, se pou retire tout sa ou te depanse nèt lan tranzaksyon sa. So, lè l t ap achte tè a, konbyen l te achte tè a, si l te peye avoka, paske an Ayiti se avoka ki pou fè papye a, whatever. Si ke li te deja abite isit, li te pran avyon pou l antre pou l al wè tè a. Si ke li te oblije rete nan otèl an Ayiti, oubyen l te peye yon bagay, li te manje, li te this, li te that. Si tè a se te andeyò, l oblije pran machin. Tout sa pou retire. So, si w resevwa 20 000 dola pou tè a jodi a, konnen ke vrèman se pa 20 000 dola pwofi ou fè, se pa 20 000 dola pou yo ta takse w. Donk, make sure ou gon ti lis ki gen tout bagay ou yo pou ka mete, pou ke ou wè alafen se petèt 2, 3 mil dola ki rete, se sou sa pou yo takse w, sou 2, 3 mil dola. Ok, mèsi. M kwè l ap panse yon lòt jan kounye a, paske la, li soulaje. So, mwen menm menm ki te, sa e kesyon pa m wi, ede m avè l. Pran l a kè, menm jan w pran lòt yo. So, m te dwe 10 000 dola sou kredi card mwen, m wè yo rele m, yo di m mèt bay 3 000 dola, rès la m pa konnen. On kado oubyen? Wouyy, tèlman gen moun ki lan sitiyasyon sa, c'est la rage, je te jure. So, sa rele settlement debt. So, pou m ka reprann kesyon Maya, m kontan w mande l, cheri. Pa egzanp, ou te gen dwa, ou te gen yon kredi kat la, yo te peye w, yo te prete w 5 000 dola, ou use li, epi ou vin gen yon ti pwoblèm, donk ou pa ka peye kat la ankò. Ou fè 2, 3 zan dola, so kat la di, olye ke nou pèdi nèt, yo pa pèdi vre non, paske yo gentan chaje w kòb, epi lenterè yo te gentan rantre kòb yo a la. But, olye ke yo pèdi nèt, te m pwopoze Maya, li mèt just ban m 2 000 dola, li mèt forget 3 000 dola a, omwen n ap sòti yon bagay avèk yon lump sum. Ou konprann? So, kounye an, sa ki vin pase, sa ke anpil moun pa konnen, se ke 3 000 dola diferans sa ke yo di yo pa bezwen peye l, egzakteman Maya, IRS konsidere kankou se yon kado, se yon income. M pa vle di kado, paske n ap retounen sou kesyon kado a, gen de kado yon moun fè w, ou pa bezwen peye taks. But, se yon income, paske sa ke bank lan vle di, yo te ba w lajan, ou pa remèt li, sa di se yon lajan ke yo ba ou, se kòmsi ou menm se travay ou te travay pou li, lajan t al nan pòch ou, degaje w IRS, paske yo menm yo pral di IRS, m p ap peye taks sou 3 000 dola sa, paske 3 000 dola sa se nan pòch Maya li t ale, nou pa rejwenn 3 000 dola sa back. Donk, sa ki trè difisil nan sitiyasyon sa, se paske bank yo, yo malonèt nan yon sans, se pa tout moun ki jwenn papye sa, paske papye sa rele 1099, ok, cancellation of debt. So gen anpil moun malerezman yo pa t jwenn papye sa. So sa ki vin pase, aprè 2, 3 zan yo fin fè taks yo, yo pa t janm mete sa ladan l, epi yo vin jwenn IRS ki di, ey, gon 3 000 dola ou pa t mete nan taks ou a, nou mete l pou ou, by the way, ou dwe nou 1000, 2000 dola, paske se enterè penalite. As a matter of fact, jan ke bagay yo vin ye sèjousi, m ta konseye chak moun, gon bagay ki rele income transcript lan IRS la. Ou gen dwa ale sou sit IRS la, ou fè voye l ba mail ba ou, oubyen tax preparer w ap sèvi a, li gen dwa rele IRS la antanke tax preparer depi w ba l yon fòm, li mande l pou ou. Chak ane lan fen ane a, menm si w fin fè taks ou, oubyen ane pwochèn nan, m pa konnen, à un point de la journée, mande income transcript lan. Income transcript lan, sa vle di sa tout moun repòte ke ou te fè. Pa egzanp, lan bagay Maya a, bank lan t ap repòte ke li bay Maya 3 000 dola cancellation of debt. So, menm si Maya pa t resevwa papye sa, men lè l gen income transcript lan, l ap wè sa tout moun di pou li. So, men mwen di tout moun, mwen konseye nou, chak ane, chak 2 zan, fè yon ti rale income transcript la, pa tann ke se IRS ki rive sou nou pou wè yon bagay ke ou pa t konnen, paske ou pa janm jwenn papye a. Paske pa jwenn papye a, pa retire w, li pa eskize w, by the way. IRS pa care ke w pa t jwenn papye a. Donk, li enpòtan pou nou konnen sa k ap pase nan income transcript nou. Trè enpòtan. Pandan w ap di sa, si de moun yo divòse, kiyès ki pou fil avèk timoun nan? M pa konn kiyès nan de a non. Fi a? Fi a sèlman oubyen? Paske fi yo plis travay, fò w pran pou medam yo tou de a non. Maya, ou gen de kesyon w ap sòti avè yo, but mwen renmen kesyon yo paske se de sitiyasyon ki vrèman ap pase anpil sèjousi. So, Si n ap pran yon kesyon de kote si moun nan divòse. Premyèman, sipoze gen lan divòs la, sipoze gen yon bagay ki di nwa sur blanc, gen de fwa se yon ane pou papa, yon ane pou manman, gen de fwa se papa sèlman oubyen manman sèlman, paske, kòm pa egzanp, si se manman sèlman, so papa a, si l t ap bay child support oubyen alimoni, yo redui nan sa l ap bay la. Donk, fò l nwa sur blanc. Kounye an, m ap pale de moun ki gen timoun, se pa yon kesyon de divòs, petèt se just your baby daddy, ok? Lwa, kiyès ki pou claim timoun nan, si ke pa gen anyen nwa sur blanc ki defini, se kote timoun nan abite pou 6 mwa e 1 jou. Moun ki gen timoun nan pou 6 mwa e 1 jou, ki okipe, ki bay omwen mwatye kòb nan sa timoun bezwen pou okipe, se li ki gen dwa claim timoun nan. So, si gen yon manman ak yon papa ki lan yon batay avèk IRS, ni manman ni papa di ke fò yo te claim timoun nan, se sa IRS pral mande. Montre m kote timoun nan te abite pou 6 mwa e 1 jou. Montre m kiyès ki depanse plis pou li, and then baton chokola, se yo k ap claim timoun nan. Oh, sa bon. N ap voye timoun al pase vakans sèlman, ou konprann, 2 jou, 3 jou, tounen lakay manman cheri. Medam yo ap gen. Ban m di w ki dènye dat yon moun ka fil taks? Kesyon de dat k ap fil taks sa, se yon kesyon vrèman ki enteresan. Tout kesyon enteresan. Si ke, ok, so, chak ane IRS bay yon dat 15 avril ki sipoze limit pou taks la. Men kisa l vle di vrèman? Li vle di ke le 15 avril, si se IRS ki pral ba w lajan, ou p ap gen okenn penalite. As a matter of fact, ou gen 3 zan pou fè taks ou, si se IRS ki pral ba w lajan, pou l ka ba w lajan. Si w fè plis ke 3 zan, ou ka toujou fè taks ou wi, men l p ap ba w lajan. Kounye an, si se ou ki pral dwe IRS, nan 15 avril sa a, si w pa fè yon ekstansyon, w ap gon penalite ki rele non-filing. So, anpil moun ki gen biznis, kankou mwen menm, lè m al fè taks pa m, se nenpòt gwo 5, 10, 15 mil dola m al peye IRS, m pa janm prese pou m fè l le 15 avril. So, mwen fè yon ekstansyon pou m ka fè taks la le 15 oktòb. Ou konprann? So, lè ke w fè ekstansyon, ou p ap peye non-filing penalite a. But, sou kòb ou pral dwe IRS la, enterè yo t ap mete a, y ap toujou kontwole l du 15 avril a 15 oktòb la. Kounye an, si ke ou nan sitiyasyon pa m nan, ou kite 15 oktòb la pase, ou pa fil menm, so kounye an, w ap ni gen enterè, ni gen penalite yo te di yo pa t ap ba ou a. Donk, repons la pa vrèman gon dènye dat pou fil taks. Donk, si pa egzanp, se yon moun ki ta pral fè kòb lan taks, m gen 3 zan. M gen de moun tout lajounen ki pa t konn sa, sitou moun mwen yo ki Ayiti. So, yo di yo m pa t konn sa, so èske ou ka fè 3 zan taks pou mwen, m fè yo jwenn yo lajan yo kòrèkteman, ok? Men lè se ou ki dwe, se forever ou dwe. Se pa 3 zan non, se forever. Sa vle di 5, 6 an aprè, IRS toujou ap vini dèyè w, ou dwe. Waw, mèsi anpil Caroline. M tèlman ap aprann. M ta pral di w ban m eseye fè yon taks pou kò m, m pa kwè m ap kapab. So m kontan te la jodi a, and m ap di moun yo si yo gen plis kesyon pou yo poze nan kòmantè yo, paske ou la pou sa. Fò yo poze w kesyon, paske yo bezwen bon, yo bezwen enfòme sou taks, paske pifò Ayisyen pa konnen sa vrèman. Se jis remèt moun bagay yo fè l pou mwen, aprè se kanmenm IRS pral pull up. Mwen menm m pa vle sa rive yo. So ki dènye konsèy ou te ka ba yo, e apre sa pou nou ale? Bon, sa m ta ba yo, se ke al swiv TaxFit sou tout social media yo, sou Facebook, sou Instagram, LinkedIn, nou tout kote, oubyen rele nou avèk kesyon yo, 754 423 42 34, 754 423 42 34, oubyen website nou, taxfitrefund.com. N ap toujou, konsiltasyon an gratis ti cheri, so n ap toujou reponn kesyon yo, n ap toujou ba w konsèy ki pi bon kijan pou fè taks ou, nou la pou ou, se yon bagay love ke nou ye, ok, Google nou, nou gen review sou Google, nou gen menm de twa paj Google, donk n ap tann ou avèk les bras ouverts. Byen, ok, mèsi, m kontan te la avè w.